ki kote w prale, mwen sou prese konsa, poukisa m pa wè w, ki kote w ye konsa menm? M sot fè yon ti kouri menn, paske m bezwen kase vant la, ou konn kòman bagay yo ye. Poze menn. Wè vant lan gwo vre. Sa w manje konsa vant ou gwo konsa ou menm, di m non. M pa manje anyen ki serye non menn, e rete m rete konsa. Bon e pa sèl vant mwen gwo, e tout kò m ki gwo menn. Ou pa kab tchuip sou mwen monchè. Oh. Epi an palan sa menn, m ap gon bagay k ap domine m la wi menn. Ki bagay li ye mwen ka ede w ladan l, di m non. Ou p ap ka ede m ladan l non menn, sèl mwen k ka jere sa. An palan de sa ban m ba w yon ti kal ladan paske fòk m ale, fòk m rankontre ak manzè kanmenm. On fanm m sot wè la menm. Stop, konprann mwen epi m konprann. E mwen sou prese konsa, poukisa m pa wè w, ki kote w ye konsa menm? M p ap ka rele w depi m ap rele w depi la. Paske fòk m pati sinon m an pwoblèm. Bon talè a nou ansanm, poukisa? M ap gentan di w. Alo, kòman w ye la? Yo menn, sa k ap fèt la baz? Mwen anfòm, mwen pa plen mal. Apèn m ap sot lekòl la la. M bezwen w wi menn, m bezwen w anpil wi. Ah bon, si w di w bezwen m, sa w di m ka ale kote w? Oubyen n ap rankontre? W a di m. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. W al avè m menn, dakò. N ap jwenn, ok. Ou menm tou, m swete ke ou pwomèt mwen ke ou p ap twonpe m. Oswa ti bezwen m. Ou di w p ap twonpe m. E m p ap regrèt. Ou konnen yon jou, si m ta konnen w ap twonpe m, ou konn sa k ap fèt. Fè m konfyans san fatal. Cheri, m ap pale avè w. Kisa w genyen pou m pale avè w la? Ou pa janm pap bo m menn la men pou banm tande papa. Oh, se pa zanmi m ou ye? Zanmi w ye men se konnen mwen m avè w ou konnen sa nou ye deja. Kòm lekòl la m soti la, ap frape di. Ou di m ou bezwen m. M pa konn sa pou fè m menm. Konnen men konesans lan enpòtan tou fò w al lekòl ou pa ka ap mache tout lasent jounen. Fò w al lekòl la menn m byen kontan wi. Bay bagay sa vag menn. E ou konnen ou m te pale ansanm avè w deja. M te rele w nan telefòn ou konn demwazèl la m bezwen menn. Waw! Demwazèl la w bezwen. Men, esplike m kòman? De kisa? M pa t di w m t ap rankontre a manzè. M te rankontre avè l lè m te sot fè spò a. M pa t al lakay mwen. M te chita m t ap veye l nan wout la. Chans pou mwen li pase. Nou fè echanj nimewo. Men m te voye mesaj ba manzè men l di m l ap rele m. Li poko janm rele m. M ap tann pou m wè si li p ap rele m paske ou konnen fòk ou al avè m menn fò w la pou m ka fè w wè l, pou w wè si l bèl menn. Wi, ou t ap pale m de manmzèl se vre. Li te di m ke ou te rankontre. Ou ta di depi lè m te wè w la, ou pa t janm al lakay ou pou w te veye fanm nan? Ah, tèt chaje Landy. Bon, kòm ou di m, bon, se zanmi w mwen ye, m wè avè w nou byen lontan. M ap tann lè w ap mennen m. Pou m fè konesans ansanm avè l. Bon monchè, kote moun nan m di w m a prale w rete m la pou m fè w fè kout. E pa kounya m sot di w se kote l n a prale menn. E poutèt sa m te rele w la, m rele w pandan w ap sot lekòl la, m di w pou w tou vin kote m. M pa t di w sa, kòmsi w fè kòmsi w pa chonje. Wi mwen tande, men Landine depi maten m lekòl la Landine. Maten m poko manje tou non. Ala tchè w pa janm pa grangou menn. Kòman w ye konsa? Ou pi mal pase fi. Oh! Sa w vle m fè? Si m grangou? Ok, ok, lè m fin rankontre ak dam nan menn m ap al lakay la avè w m a ba w manje. M gen manje lakay la m ap ba w manje. Ann al avè m, fò w al avè m menn. Ou konnen manzè di m li gen mennaj papa. M pa vle si nèg la parèt m renmen fanm nan se vre men m pa pral vle pou mennaj li kouri de kite l konsa m pa vle m pa vle sa rive. M pa vle l e poutèt sa m ap pral avè w si nèg la wè nou de a l ka panse se pou ou avè w fanm nan ap pale menn. M dakò m pral avè w men ou gen lòt ou pa ban m yon ti kòb. A m ap jere w menn m ap jere w. Tout kòb la se pou fanm nan li ye epi mwen kite m konsa. M poko ba fanm nan yon goud non papa. M ap sanble pou li. Oh manzè gon dach gade konsa m ap fè. Manzè mare. Wè la kote wè m chita la? Se la m te rankontre manzè. Bon bagay. Pandan m ap pale a manzè, m fin pè tèt manzè menn. Mwen menm ki fin pran nimewo. Nimewo manzè? Manzè. Epi, menm wè blòdè a ap vini, menm gentan m wè blòdè a men manzè, ti manzè pa wè blòdè a menm. Ki blòdè sa ankò? Mennaj li genyen. Manzè gen mennaj. Men w pa te janm di m si l gen mennaj non. M pa t di w sa men m pa t ka di w tout bagay yon sèl kou m te di w n ap pale men. Kounye a la, manzè fin ban m telefòn mwen. M kontan. Kè m an jwa. Men mwen ka pral fè yon ti bo pou fanm sou do men. Sa k pase? Pa ka bon pa, monchè. M pa konn sa k te pase antre yo. Men mwen menm ti kou pa m nan li m ap jere. M ap fè manzè bliye l nèt. Sa vle di ou pa menm gentan fè bo a pou li? M pa gentan fè l papa. M sezi kaka bouyi nan vant mwen. Ou wè se pa sa m toujou ap pale w la. Talè talè menn gon apèl wi menn. Kase fanm nan. Se manzè menm k ap rele m la. Hey! Alo baby, kòman w ye? Wi, m vrèman, m chita yon kote, m vrèman ap panse avè w, m pa konnen èske l ap posib pou nou ka rankontre jodi a. Yeah. Nou pa gen pwoblèm non. Ou chonje ke kote n te rankontre an? La m ap tann ou an. Ebyen ok, dakò. Dakò. M ta renmen konn fanm sa a, wa. Bon, sa w konn tripotay konsa? Oh, kòman tripotay? Paske w pa nan telefòn nan tèt mwen bese, w rete konsa sèk. Oh, oh, oh. M konnen kiyès ou ye, nou byen lontan. Se pa zanmi m nou ye? Ok, ok papa. Bon zanmi m ou ye. Pa gade madanm mwen. Ah, nou bon zanmi m ou ye, sa m bezwen nan madanm ou ankò. Se bagay, pa bliye ti kòb la. A m ba w kòb la monchè. Ah, ok, dakò. Dakò. M ap bezwen ti kòb. Lè m al lekòl. Wè, m te pa ba w manje non. Bon, m konnen m di w m ap ba w manje. M gen manje lakay la. Kon ou pa konnen. Men m espere manzè pito tande menn. E ou menm, kilè w ap gou mennaj ou? Ah, bon, ou konnen m lekòl. M ap tann m wè lè m fin etid mwen. Mwen ta swete mennaj ke ou gen pou genyen an, lè w fini etid ou an, pou l menm jan avè w, pou l ka bon zanmi m tou. Mennaj mwen, si mwen se bon zanmi w, fò mennaj mwen zanmi w. Ebyen, kòm tout moun pa gen menm kè, ou ka bon zanmi baby. Mennaj mwen pa menm jan avè w, paske ou konnen mwen e m avè w nou rekonèt lontan, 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 lontan. Ebyen, se sa k fè m ka di w ke mennaj mwen ka pa menm jan avè w, men m ta swete pou l menm jan avè w. Non, m ap pale l de ou menm. Bon, ebyen, ok, ok. Pou dat mwen avè w nou byen, pou m gen yon mennaj epi pou l pa ka, si m gen yon zanmi pou l pa ka zanmi avè l tou. Ebyen, ok. L ap posib, l ap posib. Bonswa bebe. Bonswa Landine. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, avèk Jezi. Mwen santi w anfòm wi, paske m wè w vrèman bèl. Mèsi, paske w wè m vrèman bèl. Men poukisa w kanpe lwen m konsa? Pa pou anyen. Non, ou ka fè ti avanse. M jis wè avèk yon moun. Non, sa pa anyen. M pa pral fè w fè konesans avèk moun nan talè, bi. Latchamèn, ou se bon zanmi m, m ap prezante w fiti madanm mwen. Wi, vrèman se zanmi w, m pa gen pwoblèm. Bonswa. Mwen anfòm gras a Dye. Non pa m se Latcha. Non pa m se Doun, anchante Latcha. Ok. Landine, se moun nan sa t ap di m nan? Yes. Sa w panse? Bon bagay wi Landine. M ta swete ou menm ou pa gen pwoblèm. Pwoblèm nan kisa? Ou konn se zanmi m, mwen pa konn pe kache di yon bagay sa m ap di a. M ap tande w di m li non. Ok, Landine, m ap fè yon deplase, mwen kite w avèk demwazèl la epi n ap pale. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm men m pa konnen w ap pase lakay la? Fò m pase m grangou. Ebyen ok pase lakay la menm. Ou konn tout kote sa ye. Enhen enhen, m ap vini. Ou konnen lè w ap vin la, m ap gade w k ap vini, kè m bat fò, m ap di kwè se mwen ki te ka jwenn yon bèl kreyati tankou w. M ap vini la m vrèman etone tou. M wè w vrèman bèl. M t ap vin rankontre avèk yon bèl kreyati tankou w. M te sipoze fè kò m bèl, m pa t ka vin kenpòt jan. Avan tou, m ap mande w anpil eskiz. M ta renmen pou ta fè yon ti fèmen zye w. Pa pè, m p ap fè w anyen, m p ap kidnape w tou. Pa bezwen pè, m santi kè w ap bat fò. Mèsi wi paske w te fò bèl pou mwen. Ok bebe, kounye a w pral fèmen zye w. Ou ka ouvri zye w. Mèsi bebe. Ok babe, m panse ke nou rive nan yon moman kounye a. Kòm ou di m ke ou gen mennaj, vrèman ou pa kache m. Men, sa k ap degaje anndan m nan, li pi fò ke mwen. Wi ou te di m ou gen mennaj, ou pa ban m manti. Mwen vle pou fè yon gwo sakrifis pou mwen. Mwen prè pou m ba w tout sa ke ou merite, tout sa ke ou bezwen, ou nan nesesite ke pou m ba ou. Mwen p ap dakò pou w gen mennaj ou a. Kòman sa? Kòman sa w p ap dakò pou m gen mennaj mwen? Men non beb, m pa ka, ou pa ka jere 2 gason. Bon sa w ka jere 2 nèg? Men èske w panse mennaj mwen an pral ret konsa epi pou m di l nou pa ansanm? Li pral chache konn nou pou l fè w mal. Non, li pa ka fè m mal. Wè, avan ke m te wè w, mwen te renmen w lan, mwen te, paske m gen grenn nan dèyè m ki fè m ka kanpe devan w, m ka di w, mwen di w ke m renmen w, kite mennaj ou pou mwen. Di m, kisa mennaj ou a fè pou ou? W ap di m, mwen menm si m kapab fè yo, m ap di w epi si ke m pa kab fè yo tou, m pa konnen. Ebyen dakò bebe, pa gen pwoblèm, m ap panse sou sa. Ok, m ka konprann ou men m t ap ba w sèl ti bout apremidi an la pou panse. Demen si Dye vle m ta swete pou w rele m pou w ban m repons, pou m santi m lib lè m nan lari avè w, pou m santi m alèz, pou m p ap veye. M p ap ka ba w repons lan apremidi a. Apre yon 3 jou, sa ap pran yon 3 jou, apre m ap ba w repons. Dakò? M pa kwè dakò m nan ap ka sòti non. Ban m 3 jou. Se pa anpil. Oh, non, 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 m p ap kapab, m p ap kapab bebe. 3 jou. Antoulèka, m ap panse sou sa. Non, pwomèt mwen w ap ban m repons demen si Dye ve. Non, m pa vle pou w pran m pou yon mantez. Wi, ok, dakò. Kanmenm, fè yon gran efò, babe. Mèsi dèske w te, m te di w m rete lè w te vini kote m. Dakò. Mwen menm tou, paske m t ap panse avè w. Wi, ok, dakò. Fanm sa m pap pèdi. L vin di m li gen mennaj, mennaj ki kwè dèk. Mwen menm pou li. E m ap ba l tout sa l gen bezwen. M ta pito vann yon bò nan mwen pou m jere l. Shit. Demwazèl la pot flè pou mwen, li pot pòm pou mwen. Bagay mennaj mwen pa janm fè pou mwen non. E pandan l nan men m nan la m pwale, si mennaj mwen an jwenn avè m, kiyès m pral di ki ban mwen l? Èske si m di l se ti manz, on demwazèl ki ban mwen l, èske l p ap fache avè m? Antoulèka se fanm mwen ye, m ap defann mwen, m konn tout sa pou m di l paske l pa konn fè sa pou mwen, vrèman.